Bienvenue sur la chaîne Zen Paw, la chaîne d'information. Formation, distraction. Tout simplement, abonnez-vous pour les recevoir. Moun, e se avèk anpil tristès n ap salye tout moun ki branche Radyo Mega, men kèlkeswa kote w branche, e nou pran anpil kouraj pou nou anonse w chantè Mikaben e mouri. Nou konnen pou di Carimi te gen yon gran comeback li t ap fèt an Frans, enben pandan Mikaben te sou fin pèfòme, pandan l ap desann stage lan, enben, li te fè on arè kadyak. Donk, li te tonbe. Yo fè plis ke 30 minit ap ba li masaj. Yo te oblije evakye, anfèt, yo te oblije mande tout foul lan pou yo kite sal lan, paske yo te oblije kanpe konsè lan. Oke. Men apre anpil, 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 e anpil medsen ki vin oblije fè yon fason pou yo wè si yo ta fè li operasyon dirèkteman sou stage lan, men malgre sa, Mikaben pa rive siviv. Donk, move nouvèl pou HMI lan. Donk, nou pral eseye pou nou wè si n ta ka fè kèk kontak ki pou ta enfòme nou, men malerezman, moun ke nou genyen anfèt an Frans yo, donk yo pa menm ka reponn telefòn yo, e tèlman pou di yo sou strès. Donk enfòmasyon an se a titre de rappel, donk Mikaben, nou konnen pou di ki te patisipe nan konsè Grand Retour Carimi, donk ki te fèt nan Accor Arena. Donk Mikaben pral tonbe sou sèn nan, li pral viktim de yon arè kadyak. Donk malgre tout masaj, enben malerezman Mikaben pa rive siviv. Donk move nouvèl pou HMI la, donk Mikaben mouri. Rete sou Mega, n ap vini avèk plis detay talè. Vwala, pou moun ki fèk branche, se movèz enfòmasyon ki rive jwenn nou sou Mika. Mika, nou t ap gade talè avè nou an dirèk, ki t ap pèfòme avèk Carimi. Misye rive nan nivo, vrèman nan pi wo nivo nan prestasyon Carimi an la. E misye fè yon kriz kadyak, misye mouri. E se sa Carel Pedre, jounalis ki sou plas, fèk tweet. E n ap pataje l avèk ou. Minuit 10 AM, dimanche 16 octobre, Michael Benjamin est mort suite à un arrêt cardiaque tout de suite après sa prestation au concert de Carimi à l'Accor Arena, Paris. Mika était l'un des artistes les plus talentueux de sa génération. Ça, c'est le tweet de Carel Pedre. Autre personnalité ki konfime enfòmasyon sa, se Frantz Duval, ki li menm fè l nan lòt nivo. Frantz Duval, ki li menm te la tou, nouvelliste. C'est fini, le décès de Mikaben est acté. C'est ce qu'il vient de tweeter. Je parle du rédacteur en chef du Nouvelliste, Frantz Duval, que je vais partager. Et juste avant, 15 minutes avant, ah bon, 5 minutes avant de son dernier tweet, il a dit : « J'ai une pensée spéciale pour toute la famille de Mika Ben, pour ses proches, ainsi amis et fans, pour tous ceux qui sont loin de lui et qui s'inquiètent, choc et stupéfait, et stupéfaction, je dirais. »